Bonjou, bonswa, depandaman de moman ke w ap gade videyo a. Byen petèt ke nou pa vrèman rekonèt pèsonaj sa ki anfas nou an. Ebyen, nou se Luckenson, direktè Look Prod F, e nou gen avèk nou yonn nan aktè prensipal team lan ki se Ti Bougonn, e pa konsa w rele? Wilkens. Ti Bougonn. Wi. Yeah. E, anfèt, Yeah. Malgre tout difikilte ki te genyen diran ane 2020 an, men Bondye te toujou bay nou opòtinite pou n sakrifye tèt nou pou n te pote kèk videyo motivasyon pou ou. E antretan, n ap pwofite pataje rekonesans nou avèk tout ami fidèl nou yo ki te toujou pran le swen chak grenn videyo ke nou poste, yo te toujou like, pataje, kòmante. Sa te vrèman ede nou. E n ap pwofite le tan tou pou n pale avèk moun chak fwa nou poste videyo yo, menm lè yo wè yo. Non sèlman yo pa abòne, yo pa kòmante menm si yo ta gade, yo pa like. Lè ou fè sa, ou fè nou santi ke travay ke n ap fè a pa enterese w. Se kòmsi ou pa retwouve w nan anyen ke nou poste sou chanèl lan. E la, ou pèmèt aske nou menm ki ap travay lan kounye a pou n pote de bèl videyo motivasyon pou ou kote ke ou pa ka gade yonn pou pa santi ke gen yon bagay ki touche w an reyalite. Se kòmsi nou santi ke n ap travay an ven. Dayè, se sèl mwayen ou ka fè nou santi ke ou avèk nou sou wout lan. Pa neglije fè sa. Si ou poko abòne, ale nan chanèl lan, Look Prod F, LUCK PROD F. Ou ka chwazi gade nenpòt videyo an premye, men m ba w garanti, ou pa ka gade yon videyo pou pa resanti w ladan l. Kwè m souple. Kite yon kòmantè e pa bliye tou, anba videyo sa a, just kite yon kòmantè, fè nou konnen kisa ou ta renmen nou pote de nouvo pou ane 2021. N ap pwofite di w heureuse nouvelle année 2021. Nou espere ke Bondye ap pote plis bagay pou nou. Bon, nou fè l vrèman paske ane 2021 an te vrèman difisil pou nou. Sitou pou yon nèg ki gen ti vwa. E ane 2021 an te vrèman pa bon pou nou. 2020, 2020 sa a te bay pwoblèm pou nou. Jiska mentnan, m ka di, nou poko nan 2021. Mwen menm, kote m ap pale avè nou la, mwen 2020 sa te dwe ale deja. Nèg te pase anpil chanpou. Poukisa chanpou sa? M pa konnen. Pa fè vye koze menm. Chanpou se lave ou lave cheve avèk sa menm. Vwala. Donk ou te pase chanpou. Men pwoblèm nan se ke ou pa lave tèt ou, sa w pa gen yo. Finalman gen lè w gon bagay ou konn fè ak chanpou sa yo. Zanman m pa t la pou fè dyèl. E kòm Louk te salye nou pou mwen deja. M pa t salye yo pou ou. M salye yo pou tèt pa m. Nan non pa m, m ap di nou tout yon gwo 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 bonswa. Oubyen bonjou paske m pa konn ki lè nou pral gade videyo. On sèl gwo sifi. E m t ap santi m trè ba, mwen menm Wilkens, pou m pa ta parèt devan tout fanatik mwen yo pou m ta di nou yon gwo mèsi paske a lèd de nou m ka di chanèl lan ap byen vini. Paske nou te pran tan pou n te abòne, kòmante e jèm videyo yo. E. Ou ka kite m pale zanmi? An kreyòl, pwan. M s on moun Okap. Pwan. Donk, e sa k poko fè l, m panse 2021 an, nou menm nou ka fè l bèl pandan n ap ede lòt avanse. M ap mande nou silvouplè, si travay n ap fè a rive sou nou vrèman, tanpri pran ti tan nou, abòne pou nou, swiv nou, bay nou ti grenn abòne yo silvouplè, jèm yo, kòmante yo silvouplè. Si w di l 2 fwa ankò ou tou fè albòm nan. Ou ka jis kite m pale? Misye ban m pwoblèm, misye rann mwen lavi enposib. Donk silvouplè, sèl sa m ap mande nou, 2021 an, ban m ti kado sa chak jou nou leve, chak fwa nou poste yon videyo, Bay nou ti grenn, ti grenn j'aime nan, ti grenn comment lan, sa ap fè nou plezi pou ke travay n ap fè a pou nou wè l sanse, pou nou wè l bon, pou nou wè kòmsi nou p ap travay an ven. M renmen nou anpil paske m wè ke nou montre nou renmen travay la. Paske. Bon bèy, Ou bon. M bon. Oh papa. Ebyen, m panse ke m ap tou di nou bòn ane, bòn ane. Oh, nou gon emisyon n ay pote pou yo. Ah monchè, fò tout di sa monchè. On emisyon tèt chaje. Si w pa abòne, nou pa avè w non. M p ap joure tou nan emisyon non. Non monchè. On ti apèsi. Tankou kisa? Konbyen fanm ou gen? Yon sèl. E ti demwazèl ou t ap pale avèk avan yè a? Mwen menm? Bon, Fanm ou li ye? No! No! Fanm ou li ye? M pa gen sè, m pa gen zanmi nan lari a. Ou pa gen sè, ou pa gen zanmi. Men jan ou te ye avè l nan lari a, se foto l pou m te oblije pran pou m te montre la. Zanmi, m gon sèl mennaj. Lè w wè m ap pale avè yon moun. Kijan l rele? Di la. Di men kijan l rele. Ann ale. Jezi ap rele. Non, monchè, w ap di. Oh, non, w ap di non. Tande, ban m di w yon pawòl. W ap di non. Di kòman l rele la. Ou di w m pa gen pwoblèm, ou gon sèl mennaj. Kounye a kijan l rele? Si l anba pòs lan la, kounye a la, l ap tande non l. Ou konprann? Ou pa ka di L. E poukisa w bezwen m vann non mennaj mwen la? M pa anvi moun konn non mennaj mwen. Ok, ok. You good. Menm si w rete pita kounye a lè w nan apèl avè l. Cheri, se pa fòt mwen, e m pa t anvi konnen non. E pa sa non ki enpòtan. Ebyen, se yon kesyon de kesyon. Nou yonn pral poze lòt kesyon. Non, monchè, nou fini. Non, non, m ap si w pa ka m poze yon kesyon e ke pa gen anyen k ap pase byen la. Nou fini.